Pa ti jou travay m ap mete, nou pa mande m kont non. Pa konnen m rive. Madam nan di m li p ap travay avèk Ayisyen. Leksteryè peyi Dayiti. Kote ke anpil nan nou konnen l deja ki sa k pase nan peyi Chili antre yon konpatriyòt ayisyen avèk yon chilyèn. Ebyen se sa nan moman an k ap fè aktyalite sou rezo a. Ebyen dam sa li pral esplike kote ke li kòmanse sibi de aksyon sa ki pase l. Sa vle di ke lè yon moun poze yon aksyon, pafwa se inosan ki peye pou koupab. Ebyen nou pral tande dam sa k pral esplike kisa k pase l nan travay li e aprè nou pral tande fason lòt konpatriyòt nou te opine de sa ki pase a. Ayisyen parèy mwen yo, nou pa mande m kont sa k rive m maten an la. Ou pa konnen 3 ti jou travay m ap mete. Pou aksyon an ki fèt la. M panse nou tout aprann sa. Gen yon Ayisyen, mwen menm se sa notis ban mwen, ki touye yon chilyèn. Bagay la vrèman tris. 3 ti jou travay m ap mete, nou pa mande m kont non. Pa konnen m rive. Madam nan di m li p ap travay avèk Ayisyen. Kounye a la, konsekans lan, moun nan ki fè krim nan, li panse ke se li menm sèl. Men non, depi se Ayisyen ki yon kote, sa vle di nou tout k ap peye konsekans lan. Men maten an la m retounen, li di m ke li pa travay Ayisyen. Sa vrèman fè m mal, m pa gen papye nan peyi Chili. M oblije retounen, m pa gen pou m met dlo nan zye. Dakò? M pral jwenn pitit mwen. Se sa k lavi. Epi tou, m ap bat pou m retire kò m. M ap bat pou m retire kò m. Sa vrèman fè m mal, m pa ka mete dlo nan je, sa vrèman fè m mal, men m reziye m. Se konsa lavi a ye. Oblije. Se sa k fè nou menm ki rete nan Chili, fè pridan anpil. Sitou mesye yo. Mesye yo, fè pridan anpil, okey? Jodi a mèkredi, yo dekrete prizon prevantif pou sitwayen an e gon envestigasyon ki pral mennen pou 90 jou pou konnen egzakteman kisa k pase e si gen konnen si gen lòt moun ki enplike nan zak sa ki fèt la. Men premye moun otè premye envestigasyon preliminè yo se ayisyen yo jwenn ki koupab. Mwen wè gen anpil moun sou rezo a k ap montre yon lòt videyo di ke se yon chilyen ki tiye madanm ni, yo bay yo peye ayisyen an pote l. Wi li ka sa, teyori nou an bon. Men kounya la, m vle nou konnen fi a se te madanm misye l te ye. Se te madan ayisyen an. Dam nan rele Daniela. So se te madan ayisyen an ke l te ye. Lojik nou an, m pa, m manke konprann li. M konnen nou ta renmen e defann ayisyen an vre paske nou konnen m se youn nan nèg ki toujou la pou defann ayisyen Chili. Men e fò nou reyalis tou e fò nou pa nòmalize jan de ka sa yo. Ou vle di m on moun pral touye madanm pa w, li ba w pote l met nan yon dwoum pou w al jete pou li, oubyen pou al, ou pa konnen li peye w, ou pa konn si se yon mò ou pote a, pandansetan ou gen san nan rad ou. E vwazen fè konnen ke, moun nan zòn yo fè konnen ke, se sa k fè yo rele polis, yo jwenn misye sispèk a dwoum nan, misye fon poze pou l rebalanse ankò, epi misye fè nenpòt inèdtan kanpe kote nou wè arete l la, misye tounen lakay li, epi apre sa li retounen vini pou l leve dwoum nan pou l al avè l ankò, l t al repoze, oubyen m pa konn sa l t al fè, epi se lè sa vwazen yo te gentan rele lapolis. Donk mwen pa vin di nou se misye ki fè sa egzakteman non, men e an nou pa nòmalize sa k pase a. Dezyèm bagay kounye a la, Misye nan prizon prevantif la e Fiscalia fè konnen li pwobab lè gen jan de ka sa yo pou se prizon a vi, prizon endefini. Sètadi ke misye pap gon lè l ap soti nan prizon an, petèt si gen yon bon, si avoka misye byen prezante pou misye, petèt yo ka bese pèn nan. E dabò m pral di nou yon ti bagay la ki trè senp. Misye gen avoka. E misye pale espanyòl byen tou. E avoka misye fè konnen, yo te, li pase devan jij, lè li pase devan jij pou la premyè fwa pou yo, anvan yo dekrete prizon prevantif la, fò l pase devan jij. Jij la rele Glisel. Avoka misye a rele Juan Ignacio Vasquez. So misye gen avoka. E avoka misye a di, misye pa t fè bagay la avèk yon fèm konviksyon, li te fè l pou l te defann tèt li, paske dam nan te di l ap tiye l e dam nan te kouri dèyè l avèk yon kouto. So se avoka misye a ki repete sa, m gen enpresyon se misye ki di l men ki sa k pase a, li menm li repete sa k pase a. Sonje nan videyo avan m te di nou, gen zanmi misye, gen moun ki pwòch misye ki di misye, fi a t ap kouri dèyè misye avèk kouto a vre. E Juan Ignacio Vázquez ki se avoka misye a devan jij Grisela, li di ke li se defans, ou konnen Chili, ou ka tiye yon moun, men depi se an defans ou, ou gen dwa pa pran twòp tan prizon. Men ti prizon diran envestigasyon an, ou ka pran l, konsa yo ka jije ke se te defann ou t ap defann tèt ou, yo lage w, ou pa gen pyès chaj sou do w, ou just t ap sove tèt ou. Men nan ka sa, e Ignacio fè konnen ke kliyan li an, ki se ayisyen an, t ap defann tèt li, paske pandan plizyè fwa, fi a konn ap menase misye avèk kouto deja, e nan moman sa pase a la tou, sa k fè sa rive la, se paske fi a t ap kouri dèyè misye avèk yon kouto, misye oblije defann tèt li. E jij la di, sa pa yon motif pou w ap defann sa k fèt la la. Paske menm si fi a t ap kouri dèyè w avèk yon kouto, e fi a te gentan anonse w ke si w vini, kouto l deja nan men l l ap tann ou. Donk nou pa jeneral, nou p ap nòmalize ni youn ni lòt. Pou fi a avèk kouto nan men l ap kouri dèyè nèg la, li pa bon tou, fòk nèg la ta defann tèt li. Men lefè ke ou te gentan konnen moun ap tann ou ak kouto, ou te ka evite. Sa se opinyon pa m. Mwen si m te misye m t ap evite, m pa ta pral dèyè rad yo. Paske jan istwa, jan m te rakonte nou istwa, so se menm relate sa ke avoka misye bay devan jij la, nan tribinal la. Li di ke fi a t ap kouri dèyè misye avèk yon kouto, misye te pè, epi misye fè zak ke li fè a. So avoka misye ki, avèk pawòl sa yo, nou ka wè ke li konfime ke se misye ki fè l, men l ap defann pou yo wè si yo ta redwi pèn misye. Sètadi ke lè w konfime yon bagay konsa fèt, w ap, avoka w ap byen defann ou oubyen, m pa konn si l ap byen defann paske m pa avoka, men l ap defann ou e yo konsyan ke se ou ki fè l, men y ap defann pou wè si yo ta bese pèn nan pou ou oubyen si yo ta konsidere l antank defensa propia. Sètadi ke nou poko konnen kisa k pral pase egzakteman, nou pa konn si gen lòt moun ki enplike nan dosye an, nou pa konnen lè misye te poze fè inèdtan oubyen konbyen tan l fè poze a, si se yon lòt moun ke l t ap tann, men nan moman la, e se sur ke bagay la vin nan yon lòt nivo, nan nivo ke li ye an, yo just ap defann misye, avoka l lan pli presizeman ap defann li pou yo kapab bese pèn nan oubyen wè si misye pa ta pran prizon menm, paske si yo ta jwenn ke se nan defans li, se defann li t ap defann tèt li, li pwobab pou l pa ta pran prizon menm. Men, alò lè n di pa pran prizon menm nan, an atandan prizon prevantif lan, ki se ki se yon prizon k ap dire petèt 90 jou jiskaske envestigasyon an mennen, se misye nan prizon kanmenm. Donk envestigasyon sa kounya la, lè yo fin envestige byen pou yo wè egzakteman kisa k pase a, paske premyèman fò yo gon òdeng pou yo entèsepte telefòn ni fanm nan ni misye, yo pral wè konvèzasyon yo, yo pral wè sa k te di, sa k pa t di. Dabò, moun ki pa t konnen yo tou, e misye son, misye, dam nan pa t menm moun zòn nan daprè sa yo di m. Se nèg, moun yo fèk vin viv nan zòn nan. Donk, e m panse ke menm jan avè nou, m t ap byen kontan pou m ta tande ke se pa misye ki fè sa vre, se yon lòt moun ki fè l, men, m p ap di sa m t ap di a, moun pa mal defòme l.